kidnaping nan, kijan nou kidnape l, kijan nou te fè pou nou kidnape l. Pandan ke nou fin kenbe l, nou mare ponyèt li, bouch li, etsetera. Epi nou sekestre l yon kote anndan kay la. Kay ki moun? Sa n te fè avè li aprè? Kay. Si nou pè zen rale kò nou pral gen zen pral gen zen pral gen zen men bagay men bagay men gade se yonn pa yonn wap wè nap epapiye nap epapiye ou pral sezi wè sak pral gen la pral gen zen pral gen zen. Bonjour oubyen bonswa team Doudoune kòman nou ye mwen kontan retrouve nou nan nouvo video sa avan menm mwen antre ladann map pran yon ti tan pou mwen mèsye nou chak ki abòne ak chanèl la pandan semèn nan ou menm kap gadem lontan ki poko janm fè sa kisa wap tann peze bouton wouj la abòne peze bouton notifikasyon a chak video m lage pou kapab jwenn li Pa bliye kite yon like, pa bliye kite yon kòmantè. Kòm dabitid, banm kite w avèk intro a, nap antre nan videyo an talè. Nan ki kay? Nazon. Kay ki moun? Kay ki moun nan 3 a? Eval. Hum? Eval. Kote Eval la? Se misye ki bal. Ok. Kidnaping nan fèt. Pale m de vyòl la paske nou wè l toutouni. Bon, sensèman, pa t gen moun ki te vyole. Pa t gen moun ki te fè l anyen. Eksplike m kijan l fèt toutouni, pa gen rad sou li, san kilòt. Rezon ki fè l toutouni, se ke avèk rad li te vini depi lè l te vini an, rad la te sal. Epi nou te deside chanje rad la. Mwen menm pèsonèlman, m te benyen l, fè twalèt li, tout sa. Li fè anpil ji nan men nou. Epi, swa Michel oubyen Eval te pran yon mayo, yo mete sou li. Kilòt la tou, li te sal tou, yo te retire kilòt la. Bon, m pa konnen pou ki rezon. Soutyen an te sal tou, fè l te detache? Oubyen, se mennaj ou, ou pa janm fè, ou pa janm fè lanmou avè l? Non. Ok. Pale nou, pale nou de mouri a kounye a. Pale nou de mouri a. Kijan l fè mouri? Li nan men nou, li inosan, li pa fè, li pa fè nou anyen, e nou deside tiye l. Eksplike n rezon ki, ki moman nou rive nou tiye l la. Toudabò, n ap di ke mesye yo se nan dwoum yo transpòte kadav la. Ok. Pale nou de kijan nou tiye l. On dwoum, on dwoum an metal. Ale, pale de kijan nou tiye l la. Men kijan sa rive fèt, se pa la swit ke antant mesye yo avèk paran an, paran yo di se 15 mil goud definitivman y ap ka bay, epi yo te deside ke kòb sa twò piti etsetera, yo p ap lèse l retounen lakay li. Epi nan kou l kòmanse fè nan lè 8 è pral nan 9 è, epi yo vin retire l kote l te sekestre a, yo mete l touprè li kouche. Aprè sa, li mande èske se lakay li n ap mennen l. Kounya la, Michel te reponn li, m pa sonje sa li te di men li te di l non, se pa lakay li. Epi, Michel Domescent li pran yon zòrye, li mete sou tèt li. Epi li peze zòrye a. Epi pandan ke l ap peze zòrye a, epi li te kòmanse fè bri, li t ap tire pye l. Epi, pandan ke l ap tire pye l pou evite twòp bri, pou moun pa vin konn sa k ap fèt, li kenbe pye l. Se likid la, e likid nou te ba l bwè a. Nou te di se enfeksyon an. Men konpoze de mariwana epi pwazon rat. Bon, m pa t konn konpozisyon an. E kiyès ki fè konpozisyon sa a? Se Michel. Michel di se Obed ki fè. Kisa li la? E pwazon an. Michel. Non. Pwazon an kiyès ki konpoze l? Eval te pwogram yon marijuana, te met lòt bagay la. Eval te pwograme marijuana ansanm avèk lòt bagay li mete ladan l. Pwazon rat la. A vrè di, m pa konnen si se pwazon rat li met ladan l paske li pa t fè l devan. Ki moun ki te fè l? Eval. Eval, ya. Epi nou ba li l, nou di l se pou enfeksyon, epi men sa sèlman te gentan t ap tiye l, men l t ap pran plis tan. Te gentan t ap tiye l, men l t ap pran plis tan, epi nou Nou vin nou mete l kouche, mwen menm, ansanm avèk Obed, m met zorye a pou l pa fè bri, Obed menm nan peze kou l. Apre sa, Obed tèlman peze kou l, li vin peze grenn Obed, apre sa Obed desann, li retire kou l. Obed, gon bagay w ap di misye, ou gade l? Wi, gon bagay m ap di. Ale, gade l, ou mèt pale avè l. Mwen pa t peze kou l. Ou pa t peze kou l? E lè l vin peze, e lè ou vin, ou di konsa, ou lage kou l la pou ka retire men l la? Lè m monte, m kenbe de pye l. Pale pi fò. Se jès l ap fè pou l kapab retire kò l anba zorye a. Ah, Obed. Men mwen pa t peze kou l. Ou pa rive la ou fè sanblan, monchè. Non, se pa sanblan, tande byen. Ok, ou te peze. Pale pi fò, di egzakteman sa Obed fè a. Ou t ap peze pye yon moun, kòman ou fè li vin rale grenn ou? Sa k fè li vin rale grenn mwen? Paske l ap chache yon detant. Ah, Obed, Se men l ap voye. Obed, ban m di w, ban m di w, talè. Gen kote ou rive, ou bay genyen, ou reziye w pèdi. Non, mwen m reziye m genyen. Ou reziye w pèdi. Wè mwen menm la, m pa ka fè sanblan ankò. Ki sanblan m fè? M reziye m bay genyen. Ou t ap peze kou l, epi mwen menm m te met zorye a vrèman vre sou vizaj li. Kisa w te fè apre sa? Epi ou menm w ap peze kou l apre sa. Non, mwen pa t peze kou l. Ou pa t peze kou l? Non. Ok, m gon kesyon pou nou mesye yo. Èske nou gon gwoup gang ke nou apateni, nou abitye fè sa deja? Obed, èske w te konnen zanmi sa yo te konn fè move aksyon ki fè w te rive aksepte fè tout bagay sa pou mennen l? E kijan nou te fè pran Evelyne Sincère? Èske se li ki te vin jwenn nou oubyen nou te pran l nan wout? Bon, m pa konn mesye yo konn fè move aksyon, paske nou zanmi lontan, men m zanmi Michel avan Eval, paske nou t ap travay menm kote, aprè sa ke m te vin rankontre avèk Eval. Men mwen pa konn nèg yo nan anyen, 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 anyen. Se poukisa w fè ou vin aksepte pwopozisyon sa yo te fè w la? Kisa k fè m vin aksepte? Bon, se dyalòg ki te genyen oparavan. Te konn toujou gen dyalòg men nou potko rantre fon nan dyalòg la. Ide a te vini, nou, plizyè fwa nou pale sou li, nou pale, nou pale, nou pale, epi yon bon lè konsa, epi sa rive fèt. Èske ou afilye avèk yon gwoup gang nan kapital la? Non, non, jamè. Èske ou regrèt? Ki kote, ki kote Barbecue te rankontre w ki fè l te mennen w jan l te mennen w devan videyo sa a? Lakay mwen nan riyèl a Césaire. Nan riyèl a Césaire lakay mwen. Misye ap di yon bagay. Misye ap di yon bagay. Premye fwa, premye fwa w t ap fè bagay Evelyne, èske l te frape w vre? M poko janm fè bagay avè l. Èske w regrèt paske w vyole l? Mwen poko janm vyole l. Poukisa, poukisa nou ba li bwè, poukisa nou di l ke nou ba l bwè yon sibstans kont enfeksyon pandan ke nou konnen ke nou pa vyole l? Sou ki baz? Nou pral kisa? Nou ba l konsome yon sibstans. Sa nou ba li bwè nou di ki tiye l la, nou di nou ba l bwè l kont enfeksyon. Si nou pa vyole l, poukisa nou t ap fè prevansyon kont enfeksyon? Non. Kote l te ye a, li te pipi sou li. Kounye a bagay yo, nou vin retire yo. Lè l pipi, li vin santi. Kounye a nou di l konsa ke n ap ba l bagay la pou enfeksyon, pou l kapab bwè li. Kesyon pa m nan se pou Obed. Ou di konsa, ou di konsa ke ou gen 1 an edmi depi w konnen demwazèl la. Men nan jodi li mouri, nan demen ou pale sou nan radyo nan kapital la. Ou di konsa ke ou pa konnen ni an pent ni an penti. E aprè tou, m sonje ke ou voye mesaj bay moun lakay ou, ou di moun lakay ou konsa ke ou inosan. Sa w kapab di nan sa kounya pandan ou kanpe devan la, ou di ou koupab? Ok, premyèman, sa k fè mwen te fè deklarasyon sa, se pa mezi de sekirite. Paske kote m te ye a, si ke mwen te pran radyo, pa egzanp, mwen te di, men sa m fè, men sa m fè, men sa m fè, m pa t ap menm ka rive la. Kisa ki eksplike tout sa ou menm ou fè gen relasyon a Barbecue Obed? Ou fin tiye yon moun ou menm ou fè pou ou pa mouri. Mwen pa gen relasyon avèk Barbecue. Konbyen tan ou gen nan Jenèv? Kòman l fè jwenn ou? Lakay mwen. E pa li ki te jwenn mwen, se yon eleman ki rele Sonsonn ki te vin pran m lakay mwen. Poukisa w kite Barbecue k jwenn ou e pa w rann tèt ou a lapolis? Paske w te di w te anvi rann tèt ou a lapolis. Poukisa w kite Barbecue k al pran w? Paske m pa t ap pran desizyon yo pou kont mwen. Se te mwen menm paran m. Ou twouve w pi nòmal lè e Barbecue k pote w ale oubyen ke se ou ki te rann tèt ou? Non, m gentan reponn ou deja. M pa t ap pran desizyon an pou kont mwen. Se yon lòt kesyon m poze w la. Èske w santi w pi nòmal lè se Barbecue k pote w ale oubyen se ou ki te rann tèt ou? Kisa w panse? Ou panse w pi konfòtab kounye a? Si m te rann tèt mwen, li t ap pi nòmal, li t ap pi konfòtab. Poukisa w kite Barbecue pran w? Oubyen ki gentan prezante w nan yon live ke l fè epi annapre kounye a w vin la? Robert, ou pale de desizyon w pa t ap pran pou kont ou. Avèk kiyès ou t ap deside aksyon sa a? Ki desizyon? Desizyon pou l mouri oubyen? Desizyon rann tèt ou a lapolis ou pa kite Babekyou te mennen w lan. Ah ok, se avèk paran m. Se yo ki t ap. Paran w te konn konplis bagay sa yo deja? Non, paran m pa konplis paske m pa t janm te eksplike anyen. La map mete fen avèk videyo an pa bliye abòne avèk lòt channel mwen yo ki se Doudoune Life e abòne avèk Pretty Doune Style channel ou pap regrèt si ou pa renmen aktyalite se la wap jwenn bon bagay bye nap wè nan yon lòt videyo enjoy!